Èske w konn ki rezon ki fè Trouble lavi fanatik Wendyy a nan eta sa? M gentan wè ki jan de moun ou ye, m pral baw mikwo a wi, fon ti poze. Fanatik yo di m poko tanpri, yo di jan w ye a manman w genlè fè w soti e m di w koko santi. M panse se pa mwen ki pral vin di nou ke etchenmay la fèt ak bif, pa vre? Bon, bif Trouble avèk fanatik Wendyy a kòmanse ale twò lwen. Depi talè ou vin la, san djòl ou vin devanm, wap jape. Ou pa ka ret kanpe, lakay ou pa menm gen kanape. Ou te ka rapè de tout fason, wap jape. M pa baw mikwo a paske m pa vle san djòl ou derape. Nan videyo sa m vin di nou kisa ki pase ant Trouble Boy avèk Galaxy ki se fanatik Wendyy King. Gwo salitasyon ou menm k ap gad videyo sa kounye a. Byenvini sou chanèl paw la yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Jodi a nou pa fè anpil pale anpil, nou vin jis pataje pou ou yon enfòmasyon konsènan Trouble Boy avèk Galaxy ki se yon fanatik Wendyy. Zen an cho, cho, cho. Gade videyo a rive jis nan fen an pou w ka konnen tout ti detay yo. Kisa Wendyy di, kisa Trouble di, kisa fanatik Wendyy a di e kisa sitiyasyon ye egzakteman. Bagay yo anpil. Abòne avèk chanèl la si w renmen jan de kontni sa yo e pou w ka enfòme de tout sa k ap pase nan etchenmay la. M p ap di plis koze, ann nou antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Galaxy, se non fanatik sa Trouble Boy te lave nan yon pwogram ke li t al jwe resaman la. Galaxy se te jis al li nan pwogram nan pou li te ka al just enjoy li epi Trouble Boy ki t ap pèfòme epi men sa ki te pase. Ann kanpe, misye bezwen lòt bagay. Misye bezwen lòt bagay. Misye bezwen lòt bagay. Tout fanatik Wendyy, W anlè. Tout fanatik Trouble, W anlè. Men nèg sa tèlman pede l foute mete tout ti dwèt anlè. Men pran men mache a foure nan tou boudaw anlè. Galaxy se yon fanatik Wendyy. M panse nou konn bif koudeta deja, si nou poko ga konnen l, klike sou ti i sa, swiv ti flèch la epi n ap rantre sou videyo ki fèt pou sa. Galaxy t al nan pwogram nan epi pandan Trouble Boy t ap pèfòme pou pwovoke nèg la, li te jis ap mete W anlè epi ekri Wendyy, Wendyy, Wendyy. Nou ka remake. E se sa ki te fè Trouble Boy vin di pawòl sa. Depi talè w la a Wendyy Wendyy m son gwo fanatik Wendyy menm jan avèw ok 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 fè bri pou misye mwen fè bri pou misye mwen ok misye tap chèche atansyon cheri doudou ou jwenn atansyon ou jwenn atansyon ou jwenn atansyon gade tanmen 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 tout fanatik Wendyy leve double anlè double anlè double anlè double anlè alèz alèz fè bri pou Wendyy fè bri pou Wendyy fè bri pou Wendyy. Fè bri pou Trouble Boy, fè bri pou Trouble Boy. E se te apati de la tout bagay yo te kòmanse. Paske li kapte atansyon Trouble e apre sa, Galaxy vin santi li plis an konfyans, li still kontinye ap fè sa l ap fè a, ki se leve W anlè, se te non Wendyy, e Trouble ta pral reyaji konsa. Tann mwen, tann mwen. M gentan wè ki jan de moun ou ye. M pral baw mikwo a wi, fon ti poze. Fanatik yo di m poko tanpri. Yo di jan w ye a, manman w genlè fè w soti e m di w koko santi. Lè Galaxy wè Trouble ap lave l konsa, li mande l mikwo pou l ka pale. Petèt li te gon bagay pou l di, nou ka swiv bouch li, se sa li ap di ak bouch li. Men Trouble te refize e li te reponn li konsa. Ou te ka rapè de tout fason, wap jape. M pa baw mikwo a paske m pa vle san djòl ou derape. Kounye a banm prezante nou Galaxy sa avan nou antre pi fon. Galaxy se yon fran fanatik Wendyy e nou ka wè sou paj TikTok li a se sèlman videyo Wendyy li poste. Se mwen k ap ouvè, se mwen k ap fèmen. Se mwen k ap pwodwi, se mwen k ap frennen. M ap fè y ap repwodwi, se mwen k egzanp yo. Li te avè m, li kite avè m, l al renmen avè w pou l. Sa se vwa Wendyy ki anba tout pòs li yo. E kòmantè yo se menm bagay la. Epi Galaxy pa t rete nan silans li, li te chwazi reponn Trouble konsa. Epi rann nou sèvis ti mesye, sispann pran inyorans nou pou konesans. E sispann pran kone. Nan yon lòt videyo, Galaxy te eseye bay yon ti esplikasyon sou sa ki te pase a. Tanpri, tanpri. M gentan wè ki jan de moun ou ye, m pral baw mikwo a wi, fon ti poze. Fanatik yo di m poko tanpri. Yo di jan w ye a, manman w genlè fè w soti e m di w koko santi. Atis sa gen manman tou. Menm si atis sa pa ta gen manman, atis la konn valè yon manman. Pou ap joure yon fanatik paske l ap site non yon lòt atis e ou di w pa gen pwoblèm ak atis lan. Ou nan entèvyou, ou di w se fan atis lan, men ou pa bezwen janm zanmi l jis ou ye. Men pou sa, paske fanatik ap site non atis la nan pwogram ou, w ap di li betiz. Atis ou ye. Kot metriz ou? On grenn fanatik pami tout moun sa yo, si se yon gwoup moun ki t ap fè l vre, on grenn fanatik w ap joure konsa. Yo, atis la son full package li ye. Se pa sèlman antre nan studio al fè mizik, tout moun konnen li bon atis non. Fò w gen metriz. Yo toujou ap di se nèg trap, se nèg drill yo ki vin a move tandans nan sosyete a. Yo, atis la joure l, joure l, joure. Poukisa? WLM ap di Wendy, Wendy, Wendy. Premye entèripsyon w fè nan pwogram nan, ou kanpe ou di ou se yon gwo fanatik atis la menm jan avè m. La ou fè tout moun fè bri, ou di leve W anlè, ou montre ou pa gen anyen ak atis la. Aprè ou vin rekanpe pwogram lan ankò pou ap joure m lefèt ke m kontinye ap site non atis la. Yo, si ou pa gen pwoblèm pou ap fè inèdtan, dezèdtan sou yon plato nan yon entèvyou, w ap pale de atis lan, m pa kwè yon senp mwen menm nan yon foul ap site non atis la ka deranje w nan nivo sa, yo pou pèdi metriz ou menn. Pa bliye atis son full package li ye. Yo, atis se pa sèlman antre nan studio al fè yon mizik epi pèp la kapte l tout kote ou pase y ap chante l epi w atis non. Fò w gen metriz. Fò w gen tolerans. Cristiano ki Cristiano konn ap monte sou yon tèren tout moun se Messi, Messi. Sa l fè? Li ret tèt frèt. So atis la li menm awogans li twòp, l ap joure. Aprè videyo sa, Galaxy te jwenn plis kritik, pozitif ou negatif. Bon, sa pa t rete la paske lòt chinwa yo te dwe defann chinwa parèy yo a. Nou konn anpil fanatik Wendyy e ki fè anpil pale de yo, tankou Linda, Top Maël avèk yon pakèt lòt ankò. Top Maël spesyalman li te reyaji konsa e li te fè anpil kòmantè, li te menm rele Galaxy pou l te pale ansanm avè l. Ann tande Galaxy kap pale, Galaxy nou te fèl pase nan pi cho, ann tande Galaxy kap pale paske bagay yo plis grav ke jan n te panse l la. Ann tande. Men aprè bagay la, m pa tire wòch sou atis la, m pa tire boutèy sou li, gen moun k ap fè sin sou mwen, k ap fè kout fil. Donk m gran timoun, m gen lespri, m gentan konprann. Jan nou tande a, m ap rekapitile sa misye di a, pandan l nan foul la, l wè moun yo kòmsi yo ap fè jan an mòd sistèm, y ap telefone pandan misye nan foul la, e l te plis esplike nou sekirite misye ap telefone, vwala, konnen Ayiti w ap viv. E lè misye wè sa, etanke Ayisyen, li fly kò l. Gon videyo m te fè ke m te ba l tò, men lè m fin pran kontak a misye, m fin plis konprann sitiyasyon an, se nèg anfèt Okap la ke m ba l tò. Nou pral di m poukisa. Rezon an, se paske nan pwogram nan, jan Galaxy te esplike l nan live la, se pa nan live nan entèvyou a pa kont, jan li te esplike l, misye te di se yon pwogram kòmsi te gen plizyè lòt atis anfèt. Pa t gen ke misye. Mwen m te panse se te ke misye. Konprann? E jan n konprann li, menm si se te ke misye, misye te gen dwa pou l ale, li te gen dwa pou l fè sa l vle, misye, paske misye di, li se yon fanatik rap kreyòl, misye se yon fanatik malad de rap kreyòl. Èske nou konprann? E misye menm fè yon deklarasyon, ann tande. Wi atis la nan nivo, menm si papa m ta anfas li, m ap anfas papa m tou. Alèz, alèz. Ah, nou jwenn, ou wè la nou jwenn yon lòt top mind, yon lòt top mind, yon lòt. Ou wè se yon gwo chinwa. E, kote m pral ba e nèg anfèt Okap la tò, se paske o debi, si nou swiv videyo a, o debi misye t ap di Wendy, fanatik Wendy leve de men anlè. Tout fanatik Wendy leve double anlè, double anlè, double anlè, double anlè. Misye t ap di fanatik Wendy leve de men anlè. E nan yon show ke l te fè, son entèvyou, je sais pas, li te di ke li se fan Wendy. Sa vle di, mwen menm ki pral nan pwogram nan, m ap pran pou fan Wendy, bon, vu ke se fan Wendy, nou se frè. Men si w se fan Wendy, m pa wè l ap yon pwoblèm pou m leve W anlè, vu ke w se fan li. M pa konn si nou vle konprann sa m vle di nou an. Si w se fan li, y a pas de souci. Bon, se sa, anfèt, lè n t ap poze Galaxy kesyon, li di wi. li fè sa, paske vi ke li di l se Fanny, li te kòmanse ap voye Wendy anlè, li di Wendy se frè l, Frantz se frè l, jan n sot gade l la la, l ap voye l anlè, ba, li menm li di, vi ke, anfèt, atis la kòmanse, li menm etanke fan, se te yon fyète pou li, pou l ka tou onore atis li, li kontinye, li kontinye, epi ben vwala, sa fini kòmsa. Bon, brèf, arete avèk menas nou yo, avan tou, Galaxy se yon Ayisyen, mesye arete avèk menas, ou pa ka al kote sa, ou pa ka al la, ou pa ka al la, pa gen bagay kòmsa, arete silvouplè. Nou menm chinwa menn, sipòte Galaxy e Linda, respè pou ou. Te vin anpil pou Galaxy e li te pran swen l pou l reponn kèlke nan yo. E gade ti bouda maleng, m pral fè w respekte van, m pral pwouve w s on ti esklav, m pral fè w respekte blan. Fò konn s on piti w ye, m pral fè w respekte gran. Espès ti pen rale, m pral fout fè w respekte dan. Gade byen kiyès ki la, pa konfonn mwen a lòt ti mou an. M ap fè w antre kote w soti a, ni ou menm a tout ti mou an. E m pa bezwen fè djòlè, tout moun konnen big la gwo mak. Djòl ou gonfle, w a di se farin ki gen bikabonat. Djòl ou sal menm jan a tchou rat, ou plis sanble a tchoul rap. Pousi, pa konfonn vye betiz ou yo a tchou rap. M dan lespas sou menm watè a, endetwonab ki bò. Pap gen anyen serye ou pral bay menm watè a. Anfas mwen w pap fè yon sèl pa. M ka touye karyè w a yon sèl ba. M leve rap kreyòl a yon sèl bra. M ra w kon fanm fidèl ki kontante l a yon sèl pa. Ti rap tòtòt ou yo limite. M s on sòlda k ap milite. Tout moun wè w pa otantik, se G-Popi w ap imite. Lè nèg yo bezwen ponn se mwen k pou ba yo ze a pwouve. E m pa gen anyen a pwouve. Chinwa yo te vin fè yon live pou yo ka eseye konprann pi byen sa ki te pase a. Espesyalman Top Maël, Linda ki se 2 chinwa ki pi aktif sou rezo a. Arete sèlman sou sa. Ban m di w, kijan w ta pral fè vin yon fanatik Wendy? Kisa ki ta pral vin pouse w vin yon fanatik Wendy? Ann lage l konsa. Fòk pèp la konnen w tou. Hein? Galaxy atis kounya wa. Oh, Galaxy tou atis. Kisa ki ta pral pouse w vin yon fanatik Wendy? Alèz. Alèz. Kijan istwa w ansanm avèk Wendy ta pral kòmanse? Ou mèt ale depi nan kòmansman. Lè m pral fanatik Wendy, m potko menm te telefòn. Wow. M te gen yon kouzen m ki te konn kite telefòn li nan men m, li te plen mizik sou li. Te gen mizik plizyè atis tankou Fantom tou. M te toujou konn met Fantom avan Wendy paske se li m te konn jwenn plis sou playlist kouzen m lan. Aprè, yon bon jou m vin pantan sou yon mizik Wendy. M di non sa s on vibe diferan. Banm kreze plis sou moun sa pou m konnen. Epi m vin ap tande tout lòt mizik Wendy. Depi lè sa, bon m pap ofanse Bondye non. Nenpòt moun ki ta vini, m pa bezwen konn ki atis la ye a, vin anfas Wendy, ou mèt ta bat Wendy nan nenpòt sa l ye a la, ou pa ka retire Wendy nan may mwen. Atis mwen, atis mwen nèt. Men atan, Galaxy sorry si m koupe w, ou tande sa l di an, nenpòt moun ou pa ka retire Wendy nan may li. Sa vle di si m byen konprann, s on lanmou natirèl. Sa. Galaxy, m panse pèp la t ap kontan e tande kòmsi ki lòt rapè ou tande apa de Wendy. On top 5. Tande tout lòt moun. Tande tout lòt moun. Mwen m ka di s on melomàn m ye, m tande tout mizik nèt, tout kategori. Pa limite. M pa limite. M tande rap, m tande reggae, m tande dancehall, m tande afro, m tande tout mizik nèt. Bèl bravo, tande chanson nèt tou. Tout mizik nèt. Anfèt, bon, m konn mizik Andy la yo. Yeah, Andy la, M tande tout mizik. Yeah, pa rapò a sa fin pase a la, san poko koupe anfèt san w pa di piten. Pa rapò a sa fin pase, èske kòmsi yo anfèt san w pa gen okenn pwoblèm avèk atis la, èske kòmsi w pral kòmsi w ap toujou gen menm fòs la, menm detèminasyon pou konsome anfèt mizik atis la? Nèg Okap la. M pa gen pwoblèm a mizik. M pa gen pwoblèm a mizik. Non, atan, atan, Top Maël, fò w byen poze kesyon. Apre sa k sot pase, èske w ap, kòman w ap santi lè w ap tande yon lòt atis ki nan bif avè w, ki nan bif avè w, ou konnen li, ou atis ou ye tou l nan bif avè w, kòman w ap santi w kounye a lè w ap tande lòt atis lan? Atis parèy ou a ki nan bif avè w lan. Nan bif avè w la, sipèsta, yeah. So m pa gen pwoblèm avèk mizik atis la. Yeah. Paske se pa moun ki te nan bouf la ki te fè sa k fèt la. M te ka di w se pèsonaj la menm. Se vre, ah ok, alèz, alèz, se vre, ok. M te ka di w se Lòdwinsky ki te joure m, se pa Trouble. Se vre, ah, konsa misye rele? Ya, Lòdwinsky Jolissaint. Ah wè. Ou wè sa vle di, wè? Se vye non nèt. Sa vle di moun ki nan studio a, se pa li ki te sou sèn nan. Se 2 moun diferan. Yeah, sa se vrèman misye li, se vrèman misye, vrèman e. Sa vle di, ya, sa l fè a, li te genyen l. Li mèt te fou, li mèt te sou, li t ap toujou fè l. Yeah. Sa vle di yon bagay li fè, swa se emosyon, sa pa gen emosyon. Sa te nan plan, sa te nan plan. M gen enpresyon misye ap byen dòmi paske se yon bagay pou l te di, pou l te di yon chinwa oubyen pou l te rive sou King nan, bon li di l, Mwen menm si sa pa fè nou anyen non, men di l kanmenm. Koko santi. E nan live sa, Galaxy te pataje anpil enfòmasyon, li di anpil koze ke petèt ou menm, se si ou pa t. Sa se premye pati nan videyo a. Deja sa li ase long. M ap fè yon lòt videyo pou m ka ba nou plis detay. Nan lòt pati an, nimewo 2 a, ap gen 2 gran pwen sa yo sitou. Trouble, Wendyy, e ap gen lòt ti detay tankou Galaxy avèk Top Maël ki vin reyaji plis. Tony Mix pale nan koze a, m panse tout ti detay sa yo n ap jwenn yo nan dezyèm epizòd la. Gen yon gwo kòmantè ke yon atis fè ki te fè Trouble vin aji. Avan li te jis ap poste jan l ap byen pase li menm avèk madanm ni sou rezo a. Men li te reyaji konsa e sa m ap prezante nou l paske li long nan epizòd 2 a. Di m kisa w panse konsènan sa ki fèt la sou bò Trouble Boy, Galaxy avèk nenpòt aktè ki repete nan videyo sa. Aprè sa k fin pase a, aparaman Galaxy tou al nan bat fè paske l santi l anvi pi gwo nèg pou l ka fè fas a jan de sitiyasyon sa yo. M pa fè okenn kòmantè sou sa, men fè m santi nou nan espas kòmantè a pou m ka wè kòman nou panse e kisa nou atann de sezon 2 a, paske epizòd 2 ap soti trè byento. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou ka konn tout ti enfòmasyon yo, epi rete konekte avè nou, pataje l, sa ap ede nou grandi ansanm e rive pi lwen. M renmen nou anpil, n a wè yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.